Gen negosyasyon. Gen yon pati nan djakout ki vle kontinye negosye, gen yon lòt pati ki kanpe dan, ki di ke yo pa ladann. Sa se lenfòmasyon. Pou mwen menm. Gon kesyon m bezwen, m ta pral poze w la wi. Ann ale. Ou gentan fè m bliye, m ta pral di w ke èske, kòman negosyasyon yo te fèt pou yo menm rive la, pou ke. Negosyasyon, poko te gen depozit. Ok, kòman pwomotè a li menm te fè apwòch la? Èske yo te gentan bay feu vert pou ke, ok, ou mèt soti flyer? Poko te gen depozit. Poko te gen depozit. Non, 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 non. Te gen yon mo ki bay. Men pa t ko gen depozit. Se maj sa a Djakout te gen nan men l ki fè l kapab reyaji nan fason l reyaji a. Pou l mete fake sou flyer a. Mwen menm, men kisa m panse. Wi, se vre, Djakout ka pa dakò yon bagay pou di, bon, e, wi, m fenk tounen la, m pa renmen jan nou mete foto yo, la pral mete yon tandans nan tèt fanatik Djakout Number One ke se yon bal m pral jwe avèk ekip, pandan ke nan flyer a, yo make 2 djaz sa yo fenk mete yo nan festival la. M pa t ap gen pwoblèm sa, Djakout al fè diskisyon sa, li mande pou antre flyer sa, pou yo met ba l yon flyer, yo menm sèl ki di ke yo just add yo. Men mete fake sou flyer a, mwen panse ke la gon lejète de la part des musiciens de Djakout. Poukisa m di gon lejète de la part des musiciens de Djakout? Se yon paj Djakout Number One ki poste l, epi Maman pwal share l. Ou wè si Maman pa t share l, li pa t ap gen tout enpòtans sa a. Li t ap toujou gen l, paske se paj sa y ap vann jodi a. Menm si sou paj la, se paj sa y ap vann jodi a. Menm si se sou paj la, gen yon rezèv nou menm nou ta pral fè. Nou pa t ap menm pran l oserye. Men lè Maman share l la, li vle di sa l vle di a. E Djakout te kanpe. Djakout fenk tounen, mwen panse al chèche yon polemik avèk yon pwomotè, li pa gen okenn sans. Djakout Number One pa bezwen batay kounye a la. Djakout Number One. Èske misye se pwomotè Djakout li ye? Misye pa pwomotè Djakout. Non. Fin tande sa m ap di w. Men se. Son event misye genyen. Men Richard Hubin, Richard Hubin, se yonn nan gwo moso nan New York. Gwo moso ou pa renmen. Konfli a, pou, ok. Èske. Ban m rezon konfli a, Didi. Ban m, ban m. Mwen menm se enpòtans konfli a m pa wè. Non, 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 ban m mande w kesyon, ok. Djaz la li menm li gen dwa pou l defann tèt li, ok. Li gen dwa pou l mande kantite lajan l vle, li gen dwa pou l di ke l p ap jwe tou. Gon fòm li te ka fèt. Ou pral di m ke mesye yo montre ke yo yon ti jan trè, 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 m pa konn di, èske m ka di awogan nan yon sans? M pa pral di awogans, m ap di yon lejète. Ok, Richard Hubin se yon aktè nan biznis lan. Se yon aktè tout moun konnen. Richard pa t ka jis pran nou lage n sou yon flyer konsa. Kisa m di w, kèlke pa te gon pale ki fèt. Te gon negosyasyon e misye te deside bay 15 mil dola. Menm chanèl ki te gen negosyasyon an, ou te ka pase pa li pou di, Vwala. Mesye Richard, e li p ap ka mache non, e gade pou wè si w a antre flyer. Li vin fèt yon fason, se tankou kòmsi, e menm si yo ta jwenn mwayen pou yo pale ankò, nèg yo pa kite room pou sa, yo pa kite espas pou sa. Lage fake lan sou li an yon ti jan parèt dwòl. Li parèt dwòl, li parèt dwòl, e Djakout pa bezwen sa kounye a. Djakout bezwen tout moun pou travay avè l. Men mwen menm m pral di ekip Djakout la yon bagay. Sa nou te wè Boston an, se pa yon nouvèl mizik, se pa yon albòm ki te pran moun yo l mete yo nan lari a. Se yon anvi wè, se de moun ki gen yon pase avèk Djakout, djaz la gen yon ekip tan l kanpe, yo deside vin wè djaz pa yo. Sa vle di ke lè m di nou se pa yon albòm, se pa mizik, sa n ap gade la, se pa yon bagay k ap pral rete pou lontan. N ap pral toujou bezwen moun pou n travay avè l. Pa mete nan tèt nou se Djakout ki ap mennen aprè premyè sware a. Pa t gen rezon pou n te rive la avèk yon biznis ki etabli. Yon nèg ou abitye fè biznis avè l deja. Ou abitye. Avan Djakout kanpe, se nan dènye festival sa yo jwe wi. Ou sonje? Wi, se la yo jwe vrèman. New York wi. Menm si nèg yo pa gen tèt anfle, pou yo pa kite Se tèt anfle sa m pa vle, pou nèg yo pa. M pa kwè mizisyen djakout sa yo ki konn wè jan djakout ap mennen. Paske nèg sa yo, se sont des musiciens ki konnen sa yo rele djaz k ap mennen. Nèg yo konn sa k rele mennen. Nèg yo viv djaz ki nan tèt syèl paske djakout fè prèske tout vi l nan tèt syèl. M pa kwè sa nou pral wè Boston an la, pral fè tèt nou gwo, pou gen t ap jere mete konfli toutotou de djaz la. Mwen menm m konn wè gen de flyer ki sòti, mizisyen an pa renmen kote yo plase l la, li rele pwomotè a, li di pwomotè a please antre flyer sa pou mwen. Toujou gen yon antant. Jan Didi di l la, menm kanal ki te pèmèt ke Richard ka fè flyer a, nou te kapab itilize menm kanal sa pou n di Richard rantre flyer a, nou pa renmen pozisyon yo mete nou avèk Shabba a. Fanatik pa nou a pral panse s on bal. M pa gen pwoblèm sa. Men mete fake la mesye, a yon biznis ki etabli, li se.